Zanmi entènot de patou, nou kontan pou nou retwouve ou jodi an pou nou kapab vin fè yon ti pale avèk ou. Nou di ou bonjou si se maten ke ou menm ou gen posiblite kwaze avèk nou, e bonswa si se aprèmidi ke ou menm ou konekte oubyen ou kwaze avèk nou. Pa bliye ou konekte Desalin Aktyalite. Jodi an, n ap vin pale ou de kesyon de vwayaj. Ayiti, Brezil. Èske li posib san viza? Èske li posib, èske li pa posib san viza Brezil la? Èske dirèkteman vrèman ou ka antre Brezil san ke ou pa gen viza Brezil la? Èske l posib? Èske l pa posib? Se tout detay sa yo ke nou menm nou vini pote ba ou pou nou kapab pèmèt ke ou menm ou kapab gen yon ide. Pa bliye ke Desalin Aktyalite pa yon ajans. Desalin Aktyalite se yon medya ki la pou l ba ou lansanm dè enfòmasyon ki ap fè layin aktyalite. Kòman yo ye, kòman tandans yo ye e ki kote, ki pakou, ki kote ou kapab fè. Objektif lan se pèmèt ke abòne nou yo ale pi lavan, sa yo ogmante, pèmèt ke kòmantè yo vini pi plis, pèmèt tou ke like yo, yo ogmante, se sa yo ki fwi travay ke nou menm n ap reyalize a. Nou remake anpil moun fò souvan pa menm gade videyo a, yo chwazi kontakte sou nimewo telefòn ki nan videyo a. Olye w fè sa, ou sanse detounen tèt ou. Gade videyo a nèt, tande tout esplikasyon yo, epi si gen yon ti pati ladann ke ou menm ou pa vrèman klè, ou pa satisfè, ou ka eseye kontakte nou sou nimewo telefòn nan. M ap raple ou ke nou menm, nou se moun ki ap regle aktivite pèsonèl nou pou nou reponn a bezwen fanmi nou, lajounen nou pa gen tan. Ou kapab eseye fè sa apati bò zòn 7 è, 8 è di swa jiska rive 2 zè di maten, ou ka eseye kontakte nou, ou ka rele nou, ou ka ekri nou, ou ka pale avèk nou jan nou vle. Men lajounen yo, nou senpleman disponib pou n fè travay, pou n chache avwadlavi, pou n ede fanmi nou. Prèske nan dènye moman la pa rapò jan ensekirite a li menm l ap vale teren nan teritwa nasyonal la, peyi an ki ap fin ki fin degraba, ki pa gen pèsòn ki ap panse pou jenès lan, ki ap panse pou moun ki pi majè yo, sa vin rann kont ke Ayisyen tribò pa bò oblije ap chache kote ke yo kapab gade kòman yo kapab lave, lage kò yo pou yo chache lavi a yon lòt fason, pou yo ka eseye avanse, pou ede fanmi yo, pou ede yon frè, yon sè. Ebyen se sa k fin pèmèt ke jodi an, nou pa mande w lò, nou pa mande w dyaman, nou pa mande w lajan, nou jis mande w abòne, pataje videyo a pou plis moun kapab wè l, epi pou nou kapab ba ou, kontinye ba ou tout enfòmasyon. Nou pral pale de Ayiti Brezil, e èske ou ka ale Brezil san viza, san w pa gen viza Brezil la? Èske vrèman li posib? Èske ou ka sòti Ayiti pou ale Brezil san ke ou menm ou pa genyen viza Brezil la? Èske ou ka sòti Repiblik Dominikèn pou antre Brezil san ke ou pa genyen viza Brezil la? Ebyen, se pa yon choz ki twò gwo gwo. E tou, se pa yon choz ki tèlman difisil pa rapò avèk jan sitirasyon yo yo menm yo ye an. Paske nou konnen ke peyi Brezil li sanse genyen fwontyè avèk yon pakèt peyi nan Amerik la. Li pa gen fwontyè avèk Ekwatè, men li gen fwontyè avèk yon pakèt peyi nan Amerik la. Li ka de Kolonbi. Kolonbi jodi an n ap vin pale w de kòman sa li menm li ye pou yon Ayisyen ki ta deside. Paske gen de jèn la ki pa gen anpil mwayen nan men yo. Sa vle di gen de jèn nan se 3000 dola ameriken an senpleman li gen nan men l. Gen de jèn nan tou se yon 2500, yon 2800 dola ameriken ke li gen nan men l. Men l ap eseye gade kòman li menm li te kapab fè pwosesis lan pou kont li pou l te kapab ale. Ebyen, a lèd de videyo sa, w ap genyen tout detay, w ap genyen tout fason ke ou menm ou ka eseye fè pwosesis la. Si tout fwa ke ou menm ou an Repiblik Dominikèn, n ap pale pou moun sa yo dabò. Moun ki an Repiblik Dominikèn yo, w ap senpleman ale avèk 2 bout foto, w ap ale avèk kazye jidisyè ou, epi w ap ale avèk yon lèt travay, kote ki w ap travay, ou konnen an, si tout fwa ke ou menm ou pa genyen, ou ka eseye pale avèk nou sou sa yo, e ou kapab fè tou yon ekstrè bankè, ekstrè bankè a li dwe pi plis ke 3 mwa, sa vle di, lè m pale de ekstrè bankè a, sa vle di, 4 dènye mwa yo, ou gen relve bankè pou pi piti 4 dènye mwa yo, ou gen relve bankè pou pi piti 4 dènye mwa yo, epi ou gon, si w gen yon gri salaryal, li t ap toujou pi bon. Ou akonpanye avèk relve bankè a, ki montre kote kòb la sòti e kote kòb la fè li rive sou bank lan. Epi tou ou fè relve bankè a, li menm li genyen antre soti. Lè m di antre soti a, sa vle di fòk ou retire, li wè kote k retire, li wè kote k mete. Se pa sèlman mete, men fòk yo wè kote k retire tou, paske ou pa ka sèlman ap met lajan san ke ou menm ou pa al pran lajan kanmenm, fòk ou gen yon bagay konsa ki akonpanye l. Epi lè sa a, ou fè demand viza Kolonbi an ki se yon viza elektwonik, sa nou rele e-viza. Paske Kolonbi gen e-viza, li valab pou Ayisyen. Ou pa senpleman bezwen al nan anbasad dirèkteman, men ou fè sa yo rele yon demand viza elektwonik. Yon demann viza touris elektwonik an liy, ou fè sa, epi ou peye sa an liy, ou fin peye viza a, lè w fin peye viza a an liy, kounye a, ou oblije ap ret tann repons y ap voye ba ou sou imèl la. Kounye a, imedyatman ke imigrasyon li menm li ta va reponn ou, paske viza pa bliye se koutwazi ke l ye, ou kapab jwenn li konsa tou ou gen dwa pa kapab jwenn li, paske moun ki ap ba w viza a li depann de konsil la, se pa yon ajans, se pa yon moun ki ap ba w viza. Sof ke ou ta gen yon kontak dirèk avèk ajans lan, petèt ou te ka pale avèk li, la tou menm, malgre la tou li gen yon danje, li gen yon pyèj ladan. Ebyen, esansyèl posib lan se ke se konsil lan, imigrasyon ki responsab pou ba ou viza. Men se pa moun ki fè aplikasyon viza a pou ou, se pa ou menm tou ki fè aplikasyon viza a ki konnen ke dirèkteman èske w ap jwenn li, èske w pap jwenn li. E senpleman, de jan bagay sa yo, ou toujou pi enpòtan ke ou menm pou mete ou o bòn fòm pou kapab genyen batay la. Paske se yon lit ke li ye, ou mete ou nan bon fòm, ou mete ou nan bon fonksyònman, sa vle di ou antrene byen pou kapab genyen batay la. Ou fè tout sa ke yo mande ou pou menm ou kapab genyen batay la. Epi apre ou fin jwenn viza Kolonbi sa a, kounye a, si ou an Repiblik Dominikèn, w ap senpleman fè yon tikè pou swa nan Arajet, ki pa tèlman chè, oubyen ou fè l nan Avianca. W ap fè tikè ale retou, ou fè biyè a ale retou pou mennen w soti Repiblik Dominikèn pou antre Kolonbi avèk ou. Pa bliye se touris ou di ou pral fè, ou p ap rete nan peyi moun yo, fòk ou gen yon biyè ale retou. Oubyen ou gen yon biyè Avianca ki make ale retou an Repiblik Dominikèn epi avèk peyi Kolonbi. Epi kounye a lè w rive Kolonbi, avyon sa yo, y ap mete w nan kapital la ki se Bogota. Koulye a, lòt bò a, nan kapital la gen otèl ki pa tèlman chè ke w ka peye yon nwit ladan l a 20 dola ameriken. Gen kote tou ki plis ke 20 dola ameriken, men pou m demontre w, w ap jwenn pi piti ke 20 dola ameriken. Men m mete l, w ap jwenn otèl a 20 dola ameriken. Leka ou ta pase premye sware a pou 20 dola ameriken, ou pase yon dezyèm sware ankò pou 20 dola ameriken, 40 dola ameriken. Kounye a, ou kapab leve, ou achte yon lòt biyè. Oubyen ou ta achte biyè sa a depi davans an liy sou sit Avianca a, ou ta achte l dirèkteman an liy sou sit Avianca a depi davans. Kounye a, w ap pran ou pou met soti Bogota pou travèse avèk ou rive Leticia. Leticia, se fon yon vil ki twouve l anndan forè Amazoni an. Li gen fwontyè avèk Brezil. Li gen yon lòt vil ki tou pre l. Pou m ka di l byen pou w ka konprann. Se kòmsi se Darabong avèk Wanament. Se yon bagay konsa ke l ye. Ebyen, gen vayevyen ki egziste antre Leticia e Tabatinga. Tabatinga se nan bò Brezil la. Leticia se nan bò Kolonbi a. Men genyen imigrasyon. Gen imigrasyon, men total kapital tchèk ki genyen yo, li pa vrèman genyen, paske se 2 vil, 2 vil ki twouve yo sou forè Amazoni an. Sa vle di yo anndan forè Amazoni an, yo viv tankou frè avèk sè. Sa vin pèmèt ke yon Ayisyen kapab travèse kite Leticia san pwoblèm, san difikilte, ou travèse ou rive Tabatinga. Sitou leswa a. Sitou nan moman peryòd aswè yo. Men sa la, sa n ap toujou jis di konpatriyòt nou yo, lè ke w ap vwayaje, ou gon viza touris nan men w, pa leve 5, 6 malèt, pa leve 3, 4 malèt, pa leve 2, 3 malèt, pa leve yon gwo malèt ou leve ou pral vwayaje. Pa bliye se touris ou di w pral fè. Touris la gon fason l vwayaje, touris la gon fason l fonksyone. Kote w prale a, w ap jwenn rad achte, w ap jwenn tout akseswa achte kote w prale a. Pito w gen kòb la nan pòch ou pito olye ke w leve avèk yon gwo malèt nan men w. Gen ti valiz klasik pou sa. Ou abiye tankou se yon touris. Bon, si w te vle menm, ou te kapab mete ti bout pantalon, ti sandal ou nan pye w, tankou se yon touris ou pral fè nan peyi moun yo. Ou gen yon ti valiz ki kapab kenbe omwen, pa egzanp, si w se gason ki ka kenbe yon 5 jeans, ki ka kenbe yon douzèn boksè, yon 3 chemizèt, epi ou gen yon lòt valiz ki ka plandi nan kou w, ki kapab gen pyès idantite w nòmalman, epi avèk tchotcho a ki nan men w lan. Si w se fi, ou kapab gen yon valiz ki kapab gen yon 2 douzèn kilòt, ki gen yon 3 douzèn kolan ladan l, ki ka gen yon 4, 5, 6 pantalon ladan li, oubyen yon 2 jip. M pa konnen, sa pral depann, paske gen moun ki pa met pantalon, ki ka gen yon 5, 6 jip ladan l, ki gen yon 2, 3, 4, 5 kòsaj ladan l. Ou mete w an stil touris. Paske se yon touris ke w ye, ou gen yon viza touris nan men w. Lè w antre Kolonbi, fòk ou mete w an touris pou yo wè se touris ke w ye, pou pa gen yon blokaj ke ou menm ou kapab vin sibi pou pèmèt ke ou pa ka franchi etap la. Lè w rive Bogota, w ap pran yon avyon ki se Avianca. Avianca, l ap mete ou Leticia. E lè w rive Leticia, ou kapab fè yon nwit, paske zòn sa yo, w ap jwenn otèl apati de 20 dola. Ou konprann? M konnen gen pi ba ke 20 dola, wi. Men m mete 20 dola. W ap jwenn apati otèl, ou ka pase yon nwit pou 20 dola ameriken. Ou ka pase 2 nwit pou 20 dola ameriken. Menm si ke ou pa ta gen ase entèlijans pou kont ou pou travèse fwontyè a, w ap jwenn de Kolonbyen ke ou kapab bay yon 20 dola ameriken, yon 30 dola ameriken. Gen ti moto 3 wou. Ou kapab moute ti moto 3 wou, valiz ou nan men w, moute ti moto 3 wou a, ou travèse sot Leticia, ou travèse Tabatinga. Kounye a, lè ke ou menm ou rive Tabatinga nan bò Brezil lan, ou te gentan konnen ke ou antre san papye. Ou te gentan rantre, konnen ou antre, ou pa t genyen viza nan men w. Imedyatman ou antre. Ou senpleman, ou peye yon otèl, ou fè premye nwit lan. Demen maten, leve ou leve a, ou ale, ou ap mache, ou ap chache kote kay ou ye pou kapab lwe, pou kapab lwe kay, pou ke jwenn, pou eseye avanse. Lè ke ou fin lwe kay la, oubyen ou pale avèk yon moun ki kapab fè w jwenn yon kay. Sitou moun ki an Repiblik Dominikèn yo, se avèk nou m ap pale la, paske nou menm nou gentan konn pale espanyòl deja. Ou konn. Mande yon moun kote ou ka jwenn yon chanm kay. Lè w fin lwe l, fè yo ba w resi a. Resi sa a, w ap pran l, w ale nan federal avèk li. Epi lè w rive nan federal avèk resi sa a, Y ap ba ou papye. Gen 2 kalite rezidans nan Brezil. Mwen gen pou m vin avèk videyo sa pou m pale w toule 2 kalite rezidans yo. Si w vle menm anvan w deplase menm, ou ka fè sa sou sit entènèt lan. Ou fè sa sou sit entènèt lan, ou ranpli tout bagay nèt, ou fè yon demann, ou mande yon rezidans. Alèd de fich kay sa a ke w gen nan men w lan, resi kay sa a ou gen nan men w lan, ou kapab fè tout kontinite yo nèt avèk li paske li se yon prèv dadrès pou eseye avanse. Imedyatman ou fini, imedyatman ou fini, kounye a ou lib. Kounye a w ap travay, w ap eseye gade sa w kapab fè pou kite Tabatinga, swa antre Manaus oubyen Sao Paulo, oubyen Santa Catarina, oubyen w antre Rio de Janeiro, ou antre yonn nan kote sa yo. Men kote w ye a, ou fè demach, ou jwenn pyès ou, ou fin jwenn pyès ou nòmalman, si w ka met de twa jou travay, ou met de twa jou travay, epi pa la swit ou avanse. An nou eseye avanse pou Ayisyen ki an Ayiti yo. Ayisyen ki an Ayiti yo, ou kapab fè menm pwosesis lan. Ou pase pa Repiblik Dominikèn. Pa bliye an Repiblik Dominikèn ou gon frè pou peye nan ayewopò a. Ou gon frè pou peye nan ayewopò a. Nou gen de moun ke nou menm nou an kontak avèk yo, nou konvèsasyon avèk yo, nou fè tan dot pakou avèk yo deja, ki kapab jere imigrasyon, ki kapab pran w swa Dayabon pou rive anndan imigrasyon avèk ou, ki kapab pèmèt ke ou menm ou kapab pran vòl pou ale, pou fè menm pakou moun Repiblik Dominikèn nan ap fè a, ou pran vòl de Sendomeng pou mete ou nan Punta Cana, pou mete ou Bogota, lè w rive Bogota, w ap pran Avianca pou mete ou Leticia, epi ou jis travèse. Pou moun ki an Ayiti yo, nou kapab kontakte m, kontakte m pou m kapab pèmèt ke nou menm nou kapab antre an Repiblik Dominikèn san danje, san pwoblèm. Pou nou gen yon moun ki kanpe, ki al fè tout demach yo nan imigrasyon pou nou, pou peye frè imigrasyon an nan ayewopò Punta Cana, pou nou kapab vole san pwoblèm, san difikilte, paske nou pa vle videyo a tèlman long, n ap oblije kanpe l la pou pèmèt ke ou menm ou kapab gen yon detay. Silvouplè, tande tout videyo a nèt, apre si w manke klè, w a va poze m kesyon. Si w gen difikilte tou ke pou w fè demand viza elektwonik lan pou Kolonbi, ou ka eseye kontakte nou, ou ka eseye pale avèk nou, n ap fè demach la pou ou. Nou pa bay viza, nou fè demach la pou ou. Si ou gen tout posiblite k reyini yo, ou gen tout bagay ki reyini yo, Bondye pa w la li kanpe bò kote w, w ap jwenn viza, w ap retounen jwenn viza ankò. Nou pa bay viza, men nou fè demach yo pou ou, si tout fwa ke ou menm ou ta vle fè Ayiti, Kolonbi, Kolonbi, Brezil. Li posib, gen fwontyè antre 2 kote sa yo, ou kapab pase. Menm jan gen fwontyè Darabon, Wanament la, ebyen konsa. Sa vle di, sou fwontyè yo, gen mouvman k ap fèt, gen rakèt k ap fèt sou fwontyè yo. Kolonbyen yo fè rakèt pa yo pèsonèlman. Brezilyen yo fè rakèt pa yo pèsonèlman. Ou pa ka rive sou fwontyè Leticia antre Tabatenga pou pa travèse Brezil. Ou pa ka rive sou fwontyè, kòm se Brezil nou plis renmen, pou nou plis rive, Ayisyen renmen ale, paske ou p ap fasil jwenn yon Ayisyen soti Brezil pou antre Kolonbi, men depi ou rive Kolonbi, w ap jwenn yon Kolonbyen travèse w oubyen yon Kolonbyèn travèse w, entèlijans ou poukont ou ka eseye travèse w, ou tonbe Tabatenga, ou lwe yon kay, ou pran resi an, w al nan federal, ou ranpli pou li. Nòmalman, san pwoblèm, san dife. Pa bliye n ap pati an touris. Sispann pran yon valiz, pote yon pakèt vye bagay. N ap jwenn tout lòt sa yo lòt bò a. N a achte yo lòt bò a.